Hey, Olitoubèz! Pifò nan nou toujou panse se yon sèl mwayen ou kapab fè lajan sou YouTube, se lè ou monetize. Sa vle di lè ou fin genyen 1000 abòne epi 4000 è de vizyonaj la. Non, se pa sa ditou, gen anpil lòt mwayen ou kapab kòmanse fè lajan sou YouTube san ke ou poko menm monetize. Nan videyo sa, m pral moutre w 3 nan fason sa yo. Se 3 fason m twouve ki meyè yo, kote ke ou ka kòmanse fè lajan sou YouTube san ke ou poko menm monetize. Gade videyo a jiska lafen, paske sa m pral di yo ap vrèman itil ou e m panse ap gen sipriz tou, gen bagay ke ou pat konnen. Rete jiska lafen pou tout detay. Si w renmen sa k gen rapò ak teknoloji avèk rezo sosyo e de lòt sijè ki toujou enteresan, ou sou bon chanèl la. Abòne ak chanèl la epi aktive ti bouton klòch la pou w ka toujou konnen lè nou lage yon nouvo videyo si w potko fè sa. Premye fason w kapab fè kòb sou chanèl ou a san ke w poko monetize, se avèk sa yo rele afilyasyon. Afilyasyon an ki sa l ye, se lefè ke w ap vann yon pwodui ki pa pou ou. Avantaj li genyen, se pa ou menm ki fè pwodui a, ou pa konn anyen de li menm, sof ke ou la pou pale de li, fè piblisite pou li, epi chak tan ou vann, yo ba w yon pousantaj. Se konsa sa fèt. Kòman w kapab fè sa? Ou kapab ale sou yon website pa egzanp ki vann pwodui, pa egzanp Amazon ou di mwens nenpòt lòt website. Nenpòt moun kapab gen yon website kote ke l ap vann pwodui, epi depi li gen pwogram afilyasyon an, w ap annik fè l ba ou link ou, l ap annik ba w yon link ou menm, w ap mete nan deskripsyon videyo ou pral gen pou fè a, ou di mwens nan premye kòmantè la, nan videyo a w ap annik pale de pwodui a, epi tou di moun yo, w ap jwenn link pwodui a nan deskripsyon si w enterese, yo pral achte l epi ou menm, y ap peye w komisyon w lan. Dezyèm mwayen ou kapab fè kòb sou chanèl ou a san ke ou poko monetize, se avèk sa yo rele lyen pèsonalize a. Nou rele yo lyen ou di mwens link jan nou vle a. Donk, kisa w ap gen pou fè? Se avèk link sa yo le pli souvan nou konn mete nan deskripsyon videyo nou yo. Dèfwa se pou n voye yon moun ale sou yon rezo sosyal nou ye, pa egzanp Instagram oubyen Twitter, eksetera. Donk, sa w ap gen pou fè, w ap genyen pou ale sou yon website, gen plizyè website ki fè sa. Ou ale sou website la, epi y ap fè w kreye yon kont kote ke ou pral pran link sa yo ou konn mete nan deskripsyon videyo w la, ou ale sou website sa ansanm avè l lè w fin kreye kont lan, epi ou ale ou redwi link lan, y ap vin ba ou sa yo rele yon link oubyen yon lyen pèsonalize. Y ap fè l vin pi kout pou ou. Le pli souvan, y ap fè l pote non website la, paske yo menm yo bezwen fè piblisite pou website la tou. Donk, avèk lyen sa ou menm, a chak fwa ou ale sou li, ou redwi yon lyen sou website sa, yo, chak fwa yon moun klike sou lyen sa ou mete nan deskripsyon an, ou genyen yon kòb ou fè. Dèfwa se santim oubyen dèfwa yo konn fè l yon fason tou, m kwè prèske menm jan avèk YouTube, dèfwa yo konn di w sou chak 1000 klik, ou di mwens sou chak yon nonb de klik, yo ba w 1 dola oubyen sa depan de website la. Donk, si nou ta vle m fè yon videyo espesyalman sou sa, pou m pi byen detaye sa pou nou, m pa ta vle videyo sa twò long, di m sa nan yon kòmantè. Twazyèm mwayen nou kapab fè kòb avèk chanèl YouTube nou an san ke nou poko monetize sou YouTube, se avèk sa nou rele plasman de pwodui a. Plasman de pwodui a, kisa l ye li menm? Se pwòp pwodui pa w ou kapab genyen, swa ke se yon bagay ou konn fè, ou fè pwodui a, ou di mwens ou gen dwa nan yon biznis, pa egzanp tankou tout moun sa yo wè ki nan biznis TLC, bagay sa yo, yon tip de biznis konsa, ou kapab gen de pwodui yo ba w vann, epi ou pase atravè chanèl ou a pou moutre moun pwodui a, pou fè piblisite pou li. Ou kapab tou se yon website ou genyen kote ke ou fè biznis an liy, ou pase atravè chanèl ou a, ou fè piblisite pou li. Si se yon website ou genyen kote w ap vann pwodui, ou kapab mete link lan nan deskripsyon videyo la oubyen nan premye kòmantè la. Ou epengle l, menm jan avèk afilyasyon an. Ou di mwens si se yon pwodui ou genyen fizikman nan men w konsa ou pa gen website, ou just fè piblisite a pou li. Epi ou di moun yo men ki bò adrès ou ye, eksetera. Men kòman yo kapab jwenn pwodui a. Se de mwayen ke ou kapab fè anpil lajan san ke ou poko menm monetize sou YouTube. Sa ap pèmèt ou kenbe bagay yo, sa vle di ou pap vrèman dekouraje paske ou kòmanse ap fè ti kòb ou. Donk, nou rive nan fen videyo a, felisitasyon paske w rive jiske la. Pa janm bliye meyè fason w kapab sipòte nou nan travay n ap fè a, se like videyo a epi pataje l sou tout gwoup ou yo avèk tout zanmi w yo, epi abòne ak chanèl la si w poko fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka toujou konnen lè n pibliye yon nouvo videyo. Kanta mwen menm, n ap kwaze m ankò nan yon lòt videyo.